la pou m jwenn kòb pou m peye fi sa pou grèf sa la? Ban m reflechi byen pou m wè kisa m pral fè. Oh, m gen yon apèl wi. Alo cheri. Alo, sa k ap fèt baz? Ah, m la kòkòt, m anfòm. E pa Vanou? E Vanou wi cheri. M pa wè w pa pran lari a menm pitit, sa k ap fèt ou pa sòti menm non? Ah pitit, m la m poze m. Bagay yo bon nan men w. Ki bò sa menm? M gen grèf nan tèt mwen pitit, m pa menm ka peye grèf la menm achte yon pantalon nan men yon dam la pitit. M pa menm ka peye dam nan menm. Fòkè y ap fè fòkè ansanm avè m. E ou pa pran lari a? M pran lari a wi pitit, pa gen dyaspora. Dyaspora yo sou fòkè. Pa neglije pran lari a. M ap fè sa cheri, gen lè sa m pral fè la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, m ap rele w pita cheri paske w di w pral pran lari a. Ebyen ok cheri, m pral fè sa kounya la. M tou leve tou wi. Dakò baz. Dakò cheri. Ebyen ok, a pita. Mesye, ban m soti. M a wè si m pa jwenn lajan pou m aranje m. Tankou menm van pa ka bay kan kabann non, ou twò wo. E sa w panse? Mwen menm depi kòl la frè m pa goumen pou glas, e pa kan kabann nan ki enpòtan, depi m fonksyone mwen menm. Non monchè, m pap dakò avè w. Sa k fè sa? Non. Fò w ka satisfè moun nan de tout sans. Gen fi depi w pa ka satisfè l, li p ap ret avè w bòs. E pa kan kabann nan ki enpòtan monchè. W ap di depi kòlè w la, depi kòlè w jele w pa goumen pou glas. Jamè monchè. E fanm nan w p ap satisfè l menn. Jamè, m pa nan bagay sa, depi m klere. Kote w kite pa chat? Ah, bay chat. E pa fonksyone m fonksyone? Ah monchè, pa chat la bon wi. Depi m voye dlo a deyò m fini papa. Vye dlo a patnè. E dlo a ki enpòtan, e pa gen anyen non mesye. M pa dakò avè nou mesye. Bon. Pa gen anyen non. E bon, sa ki enpòtan mesye se voye dlo a e pou fini. Wi. Sa gen la baz? Ou blan anfòm baz? Bon m wè w deja men. Nan baz la m pral la wi. M pral nan baz la bon ou konnen depi jou samdi a rive m pa gen anyen m ap fè e nan baz ti mesye yo e la m distrè m plis konn sa m di w la. Pa gen pwoblèm baz bon m di w a monchè bon m di w baz depi w rive nan baz la n ap fè plis pale men konn sa m di w la m ap tann ou baz ann al nan baz la m deja la pase ti mesye yo gentan ap tann mwen la baz. Djòlè djòlè. E pa gen pwoblèm non baz la. M deja ale m pral nan baz la baz. Pa gen pwoblèm baz mwen yeah. Ey sa vakabon sa ap rele. Ou ka toujou mande sa wi mwen menm. Depi kon la m frè m pa goumen pou glas non mwen menm. Depi m klere. Mesye ann kite kantik ann pran pawòl. Ou konnen mesye avan yè m kwaze yon demwazèl sou plas la mesye. Ak pase? Monchè menn, manzè anfòm menn. M kwaze a manzè mesye, m tèlman etone, se premye fwa kòmsi m kwaze yon fanm konsa mesye. M pap ba nou manti, manzè domine m jis kounya wi. E toujou konsa, e toujou konsa, chak fwa, chak ou mache w ap toujou wè youn ki plis domine w ke yon lòt. Monchè, premye fwa m kwa. Aprè de twa jou, ou pral di yon lòt Non, sa m pap ba w manti, mesye, fanm nan domine m men e m pa gen chans kwaze avè l kòmsi pou m ta gentan di l. Kòmsi men pou m ta fè echanj nimewo avè l, pou m ta mande l kibò l rete, nou pa gentan rive lwen konsa menn. Bon, nan sans manzè ye a, manzè mèt te ba w bil w ap peye patnè? Depi manzè ban m bil mesye m ap peye. Baz, ou konn tande nèg ap pale w ki lwè bèl fanm, bèl fanm, epi lè w gade menn, epi se yon chòche. Non monchè, manzè, e nan zòn nan l ye kanmenm pandan ou konnen nan baz la nou toujou fè tout tan nou, m panse kanmenm yon lè la nou ka. Yo, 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 oh, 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 Elbenson, On sèl bagay, depi nou nan baz la, nou se fè fanm nan mesye. Patizan, m kwaze yon fanm avan yè zanmi. Ki bò la? Pandan m sou plas la avan yè menn. Limena wi papa. Ou kwaze avè l kote nimewo fanm nan? Frè m, m pa gen chans pase l m wè. E pa sa tande, m ap pale sa w gen ou cho konsa. Monchè, sa w konnen pase pandan m ap vi, pandan m wè manzè de lwen, pandan m ap gentan rive epi on bis li t ap tann menn, ou konnen gen on palad tou pre a menn, genlè manzè gentan moute bis la l ale menn. Talè, talè, talè. Kou misye di sa vre, gon bagay. Nèg yo pa ka peye bil kay yo, peye bil fanm. Y ap di ban m bil, ban m bil. Depi fanm sa ban m bil m ap peye, mesye. Epi bil kouran nèg yo chak tè, y ap koupe kouran nèg yo, yo pa vle peye bil. Yo pa vle, yo pa vle. Sa monchè. Nèg yo pa peye bil kay yo menm. Mesye, m pa konn sa k fè mesye, depi m vin la kè m kontan. M lakay la, m te di sa, m lakay la m te san bil mesye. Tèt pase. Vin nan baz mwen monchè. Ey, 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 talè, talè, talè. Non, atan, longè pye misye, wa, misye pa ka pa nèg sòt, non. Enbesil misye ye, monchè. On vye peyi chak jou pou m ka met kach nen. Kounya jan m bèl la la, pou m pran kach nen met nan bouch mwen. Ah, mwen pran kach nen tande. Ya, men, Benson, men, m ap priye Bondye kilè pandan nou nan baz la la, men, pou m ta montre nou manzè k ap pase la, men, pase. M ta byen anvi rekonèt manzè. Mwen pou m ta wè l baz. Men jan w pale, genlè bèl fanm te menm. Mesye, pandan n ap pale a, men demwazèl la ap vini, mesye. E, mesye, pa pale, mesye, l ap vini. Mesye, jodi a, yon chans mwen ye, mesye, mwen m p ap rete baz, m pral ale. Mesye, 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 mwen m ap vire, mesye, m ap vire. Se te mwen te kwaze. Yep, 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 mesye, m ap vire. Demwazèl, bonswa. Ban m 2 minit, silteplè. Afè, afè. Ou anfòm? Anfòm. Waw! Demwazèl, ou konnen kòmsi se premye fwa kòmsi mwen retwouve yon moun kòmsi konsa, zye pa m. Ban m di w yon bagay, ann deplase la, ann al deplase pito, ann retire kò nou nan lari a. Ya, pandan w di konsa ou di m pa rekonèt ou, men kòmsi m te wè w yon fwa deja, depi lè m te wè w sou plas lan, men genlè w te kanpe w ta pral pran bis ou, kòmsi depi lè m te wè w lan, kòmsi ou te vrèman domine m. So, m te vrèman ap priye yon jou kòmsi pou m te rankontre w, pou m te ka eksplike w kòman m te anvi vin pwòch ou, ok? Wi. Bon, mwen menm, wè mwen pwoblèm nan la. Menm jan w ap chèche yon moun nan, mwen menm tou m ap chèche yon moun tou. Vrèman? Men moun ke m bezwen, m bezwen moun ki pou okipe tout de mwen menm. Vrèman? So, w ap chache yon moun ki pou, bon, pou kòmsi ede w. M panse kòmsi genlè se sa menm, ou tou twouve l jodi an. La bon, daprè sa m wè la, se fè plis ke non gen rezistans. M t ap di se Bondye ki sot nan syèl la sot tonbe pou mwen menm, di bon, te gen yon lamann pou mwen. Vre sa, paske m vrèman kòmsi m vrèman gentan prè pou m resevwa tout sa w pral ban m. Ok cheri, just pa gen pale anpil. Just wè grèf sa ki nan tèt mwen an? Vrèman. Wè l nan tèt mwen la, e lari a m pran met moun nan gentan vin mande m li. Vin mande m kòb grèf la, paske m pa gen kòb pou m peye l. E vre? Wi. Epi fèm kay mwen bout. Gen anpil bil. Wi, men m gen machin mwen ankò. Oh! Papye voye papye vin peye kontra machin nan, m pa gen kòb, tou sa. Oh! Ou se yon madam bil. E kòmsi tout mwen menm se bil cheri. Tout mwen menm se bil cheri. Pitit mwen malad Ayiti, manman m ankò, manman m mouri, m poko gen kòb pou m fè antèman, manman m nan mòg la la yo bloke l menm. Pou antèman m pa gen kòb. Ou deja kwaze yon bwa cheri. Ya cheri, m sot tande tout bil ou yo la, alò m panse ke se sèl, se Bondye ki voye w, alò m panse ou jwenn avèk bòs vil la, m pral met lajan nan men w, m tande tout bil ou yo, ok. Ay men cheri m pa gen pwoblèm. Yo, yo, yo men. Sa k gen la men? Jodi a w ap peye m men. Se yon kesyon de bòs, m tande w ap di se bòs ou ye, epi ou dwe pa dat ou pa peye m men. Non monchè, se yon afè bil kouran, se yon afè bil kouran, m ap pa. Bil kouran ou te pa.